Komisè Jules, nou konnen ke yo arete 2 moun e ki ta prale bay swen kay Anel. Di nou kòman enfòmasyon sa menm ye. Depi yè aprè midi, nou te enfòme de, m pa ka di arestasyon, men nou te enfòme de kapti 2 moun, ladan yo gen yon chofè, genyen yon swadizan medsen. E apati de se moman, nou te enfòme pa des membres de la population e sur le champ, lapolis te fè le nesesè e lapolis te pote moun yo vini nan komisarya. Rapidman, e jij de pè a te vin tande yo e te gen des enfòmasyon kle aprè depozisyon nèg yo. Epi jodi a, nou panse li enpòtan paske nou nan yon moman la a kote ou pa konnen ki moun ki bandi, ki moun ki pa bandi. E du fait que ce sont des soi-disant professionnels ke yo kenbe nan yon aktivite konsa, li te enpòtan à ce que dcpj tande moun nan, pran des informations nécessaires afin ke bagay sa a tou demantle nan Latibonit lan. Men ki kote yo ale? Bon, yo nan dcpj, m panse yo gentan rive deja. E dcpj te vin pran yo, de commun accord ansanm avèk lajistis, paske gen yon ansanm de bagay teknik, se dcpj ki genyen li, e ki genyen yo, paske gen kote lajistis rive tou, li bezwen plis enfòmasyon, li rele pwofesyonèl de l'art, gen kote tou dcpj, e de ce fait, de commun accord, dcpj vin pran 2 mesye yo pou la kesyon, paske youn nan bagay ki genyen, se ke gen yon rimè k ap kouri ki di ke la e genyen 2 medsen ke yo te kidnape depi 2 mwa k ap ba yo sèvis. Pandansetan, pa gen yon plent ki depoze pou medsen kidnape, pa gen anyen ki di pou moun e fanmi pa jwenn moun, gon ansanm de pwoblèm ke nou menm nou pa ka, èske se vre yo kidnape yo, èske se pa de pwofesyonèl ki mete yo o sèvis de bandi, de ce fait, a pati de sa nou genyen kòm aki nan men nou, e de sa lòt nèg yo pral bay kòm enfòmasyon, m'en se la a, dcpj ap ka ba nou yon rapò detaye, e lè sa a, nou menm, n ap ka fè dosye a fè chemen l san difikilte. Èske 2 mesye sa yo arete, èske se medsen nèg yo ye vre? Se youn ki medsen, daprè tout enfòmasyon dènyè an ke n genyen, misye brile tout etap etid la, men li pa gen diplòm. E lòt moun nan se yon chofè, yo sanble te voye al rankontre l, paske l pa konn wout la. E daprè tout sa yo di, se kòmsi nan mande enfòmasyon pou l antre tèl kote, yo vin sispèk li, epi yo kenbe misye, remèt li a lapolis. Alò, e medsen sa n ap pale la, kòman misye rele? Bon, pou de bagay, paske òdinèman nou arete misye, e nou pa vle non n kòmanse ap veyikile pou de moun ki konnen yo kapab genyen an konivans avè l pa gentan chape. Pou de taktik e estrateji, nou pa vle site non n. Men, m panse depi jodi a l ap kòmanse bay non, e apati de se moman, m panse laprès ap avize, m panse laprès ap gen non an, ke m ta swete ke nou ede lajistis nan sans sa a. Paske òdinèman, lè w arete Jean, gen Jacques Junior Pierre ki de konivans avèk Jean. Men yon fwa ke w tande yo arete Jean, l ap file. Paske jodi a nou rive nan yon etap, fò bagay sa a fini. Fò l fini. E kòm mwen wè nouvo DDA a vin la a, li kòmanse mete de estrateji disponib, nesesè e enpòtan. E nou panse, apati de se moman, ke lapolis ap gen de enfòmasyon li menm pou l avanse plis nan aksyon ke l ap poze. Ki kote yo te di ke yo ta prale? Ou di yo ta prale bay swen. Kiyès yo ta prale bay swen an la menm? Bon, daprè tout enfòmasyon, yo sanble mande kote pou yo rive sou Savyen. Yo pa konn zòn nan. Men, yo sanble nan wout yo pase a, se nan wout ki genyen lòt mesye yo ki ap tann mesye Savyen yo. Se la yo kenbe yo. Men se lè yo arete yo, e yo di ke se Anèl yo ta pral bay swen. Paske la nou oblije pran enfòmasyon a pensèt, li ka ap depale, li ka ap fè tout bagay, e men m panse de vrè vèsyon orijinal la ke nou genyen ni depi menm yè jij de pè tande l, nou gen vèsyon orijinal la paske gen anpil bagay ki di, gen anpil bagay enpòtan ki di, e li te akonpanye de 2 beki, sa pwouve ke gen yon moun ki gen pwoblèm nan pye ke li pral swanye. Nou konnen gen de manda ke komisè gouvènman te emèt, e kòman sa ye? E manda yo toujou an kou, manda yo toujou an kou, e n ap tann lapolis pote moun yo ba nou. Òdinèman, lè ou akòde 72 zè e pou lapolis mennen moun nan ba ou, moun nan ka mawon, moun nan ka kache, sitiyasyon ka difisil, men lapolis genyen pou l stat travay li an mwen de 24 è pou l a la rechèch de moun nan. Tout tan l pa ka jwenn moun nan, l ap drese yon rapò avèk pakè a, ki di men nan ki faz li ye nan dosye a, men kòman l ap avanse, epi n ap tann lè l jwenn moun nan ba nou. Wi, jodi a gen. Soumèt a ou menm rapò sa w ap pale la? Bon, rapò la, le pli souvan li konn pa menm ekri menm, sa depan de relasyon ki genyen ant lajistis e lapolis gen dwa di a, CG, men tèl bagay, men tèl bagay, men m panse lapolis travay sou li. Mèsi. Nou sipoze gade kalm li, paske Senmak jiskaprezan tout bagay sou kontwòl, malgre ti bagay nou konnen k ap fèt sou lèzèl. E m mande popilasyon an tou fò li pa twò toleran, fò l pa nan resèl, fò l pa reselè, jan bagay la di a rèsèlè. Depi w jwenn enkoni nan katye w, pa neglije rele komisè Jules, rele komisè Dieunanne, e menm on manb laprès ap enpòtan pou nou paske sètèn fwa gen yon ansanm de fòmasyon se laprès menm ki fè nou konnen yo. M panse ke moun yo sipoze eksteryorize yo kounye a, pa nan di mwen menm papa, paske premye viktim nan se ap ou menm. Ou jwenn de twa jèn gason pa rekonèt, pa neglije rele sèvis denvestigasyon enspektè Dumont, komisè Dieunanne, komisè Jules, n ap ba l swit nesesè e rapid. Mèsi.